Koko mes poupées, mwen panse nou anfòm, mwen menm mwen ok. Se premye bagay nou dwe konnen pou cheve nou, se powozite l, ok. Kisa powozite a ye? Powozite a se yon kapasite cheve a genyen pou absòbe e kenbe idratasyon. Nan cheve a gen yon ti bagay ki ladann ki fèt tankou yon ti ekay, li pèmèt li pwoteje l kont agresyon. Ok mes chéries, n ap pran yon ti poz. Gen 3 sòt de powozite. Gen powozite fèb, mwayen ou nòmal ou fò. Mwen moutre nou imaj yo la. Powozite fèb la, ti tou yo fème. Li mal pou l idrate men li toujou kenbe idratasyon an. Powozite mwayen an, li nòmal. Li yon ti jan ouvè, li yon ti jan fème. Sa vle di, lè l idrate oubyen lè l pran pwodui a, li toujou kenbe l. Sa pou l jete a, l jete l, sa pou l kenbe a, l kenbe. Lè se fò a, powozite fò a, li toujou ouvè. Sa vle di ke pwodui a toujou fasil pou l antre, men li toujou mal pou l kenbe pwodui a. Ok, mes chéries? Kòman nou pral fè tès powozite a? Tès powozite a se yon vè dlo pwòp ou pral pran. W ap pran yon ti cheve, w ap lave l, w ap kite l sèch pou ka fè tès powozite a. Ou ka pandan w ap demele cheve w tou, sa k rete nan peny lan, men fò w konnen fò w lave l avèk chanpou. Apre sa w mete l sèch pou ka fè tès powozite a. Oubyen lè w fin lave cheve w, ou demele l, pa kite pomad ladann pou l pa lou. Gen moun ki fè l avèk plizyè branch, gen ki fè l avèk de twa branch, oubyen yon sèl. Mwen menm, mwen renmen lè m fè l avèk plizyè. Sa pral depan de ou menm, men tou lè de se menm bagay la, ok mes doudous? M ap mete cheve a, m ap kite l fè 30 minit pou m ka konn ki powozite li ye. Si li anlè, li fèb powozite. Si li nan mitan, li nòmal oubyen mwayen powozite. Si li anba, li fò powozite. Powozite a tankou yon echèl. Lè m fin mete l nan dlo a, m ap moutre nou poukisa mwen di li se yon echèl. Fèb powozite a, li toujou rete anlè. Kòm mwen te di ekay yo fèmen, ou dwe sèvi avèk lwil ki lejè, kòm lwil amand, lwil kokoye. Yon sèl fwa pou ba li pwoteyin nan yon mwa. Mwayen powozite a, ou ka fè sa w vle, men atansyon pou w pa chanje powozite l. Fò powozite a li menm, Fò powozite yo, ekay yo ouvè. Ou dwe sèvi avèk lwil ki près kòm lwil maskreti. Ou dwe ba li pwoteyin chak 8 jou. Ou ka fè yon ben duil pou li yon sèl fwa nan yon mwa. E fò konnen ki chanpou pou achte. Chanpou w ap achte yo, fò chanpou sa pa gen silfat, fò l pa gen silikon, fò l pa gen anpil lòt bagay ladan. Fò konnen a ki baz w ap pran chanpou. Kòm ou konn powozite w, kounye a pa gen pwoblèm. Nou wè kote mwen mete dwèt mwen an, sa vle di li anlè. Li ka fon ti desann tou piti, l ap toujou fèb powozite. Li ka fon ti desann ankò, l toujou fèb powozite. Li ka desann ankò, li toujou fèb powozite. Kounye a la, e lè l rive nan mitan nèt, l ap mwayen ou nòmal powozite. Lè l rive la, li mwayen oubyen nòmal powozite. Kounye a, lè l rive anba nèt, li fò powozite. Fò powozite a, l ka rive anba nèt, li fon ti moute tou piti. N ap wè m ap fè dwèt mwen moute, m ap moute l, l ap toujou fò powozite jiskaske l rive nan mitan powozite. Kounye a la, mwen pral moutre nou fè l avèk yon sèl branch cheve pou nou wè si l ap toujou menm bagay la toujou. Si nou pa konprann, n a poze m kesyon paske m on ti jan ale rapid. E pa vre, mwen santi sa. Ah, nou panse kòk la pa t la, kòk la te la, tande doudou mwen yo. Mwen pa konnen si nou wè branch cheve a nan men m, branch cheve a pa tèlman parèt non. Mwen mete l ladan l. Ok, m ap kite l fè 30 minit toujou pou nou ka wè si se menm bagay l ap bay. Ok, kounye a nou wè l. Mwen kite l fè 30 minit, li toujou ban m menm bagay la, fèb powozite. Gen moun ki konn di lòt konsa ke ou pa nan ras cheve, ou te mèt fè tout sa ou konnen, cheve w p ap grandi. Depi w ap pran swen cheve w, ap gen chanjman konplètman. Ban m ba nou yon egzanp. Gen moun, nan yon mwa, cheve l vini 2 santimèt. Gen youn, nan yon mwa, cheve l vini 1 santimèt. Ok, lè w ap fè tretman pou cheve w, w ap pran swen l, ou gen yon woutin kapilè, cheve sa ki vini 2 santimèt nan yon mwa, li ka vini 4. Cheve sa ki vini 1 santimèt nan yon mwa, li ka vini 2. Se sa m te ka di nou, mes chéris. Tann tretman yo, ok, mes chéris, nou konnen fò nou like li, pataje l, kòmante l. Au revoir mes chéris, bisous, bisous.